Swag on the beat. Swag. Ok madanm, jan w pale a, m wè w gen rezon vre. Men, m ta konseye w fè yon chwa w fè a bon. Paske si mesye a anndan kay la, konsa w wè l ap viv ak ou, chwa a w ap fè a bon. Bon mwen kote m ye la, mwen m santi m, si m te ka rete pou kò m, m t ap santi m pi mye paske Mwen wè pa anyen m wè vakabon sa ap regle pou mwen la non. Ok. M byen konprann sa w di a men chak lè m ap vini la, ou konnen m vrèman renmen w anpil. Men m pa t janm jwenn okazyon pou m te ka di w ki fason m renmen w. Paske m renmen w anpil. Non, ban m di w, ban m di w. Gen plizyè fason m renmen moun. Gen renmen se pou amitye, gen renmen se pou refe kès nan renmen yo. Pa gen plizyè renmen. Non, se pa jis pa amitye. Paske m renmen w anpil, je t'aime. Ah bon? Men banm di w yon bagay. Ou pa ka zanmi Omega epi se mwen m renmen. Jis, m di w ankò, chak lè m vini la, se pa pou Omega m vini. M jis demontre ke m zanmi Omega pou m jwenn yon koulwa pou m vin la. Men se pa Omega m zanmi vre. Ok. Dakò. Wi, ok. M ta swete w ou panse plis sou sa, paske ou vrèman sou kè m. Daddy, ti senti a te bon anpil wi. Mwen m ap toujou fè bèl mwayèn pou papi mennen nou yon bon kote. Mwen te renmen ti senti a. Wi manmi. Oh! M ap fè yon ti kabicha la mesye. Daprè sa m konprann genlè mesye Tewodò gen dan toujou. An bon! Se pou sa bagay sa fèt la? Patwon an tèt dwat. Se zanmi trayi sa yo a. Dakò, mèsi men Gina de talè m pa tande menm m ap gade pou m wè sa l ap fè dèyè a. Wi m dakò m pa rete non. Dakò. Dakò men m ta swete w panse a sa plis. Ebyen ok n ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò. Dakò. Dakò pase bòn jounen. Dakò yon lòt fwa. Dakò. Waw bel Mwen man ok Kijan te ou pou fè chak ti moun se avèk timoun yo ou pa janm di m anyen non kijan te rele w. Waw nou te renmen ti sòti a timoun? Wi mami. Li kòmanse fon lè wi leve al nan chanm nou. Gen timoun mwen. Ah se sa. Ou wè kouman plan Omega voye pou mwen avèm la. Men mwen pa mal ditou. Hey! Li renmen m. Men mwen pa mal tou non. Ah bon? Antouka mwen gade mwen sa ma fè pou li. M ri wi. Vye Tewodò, vye Tewodò vle vle trayi patwon m nan. Pran y mete pou Tewodò. Zanmi trayi, se konsa yo ye. Lè w wè y avè w, y ap manje avè w, y ap bwè avè w. Epi kan yo de, bagay la konplekse, y vin ba patwon an tèt. L ap twonpe patwon an, epi pran pòz bon zanmi. Zanmi trayi, se konsa yo ye. Pa dwe fè zanmi konfyans. Gina! ap rele w fè m di w pa reponn? M pa t tande non. E pou dat ou vini la epi sa w t ap fè dèyè a toujou? E pa e chita w chita a? M t ap fè travay madanm. Ey fin fè rès travay yo anndan pwen tanpri papa. Dakò madanm. Alèz ou twò alèz pou dat ou vini dèyè a la w vin chita. Bèl ti bebe m gen. Sista, ki non w panse m te ka ba bebe? Humm, ba l kenenpòt non. Ba l nenpòt non? Wi. Sa w panse si nou rele l Eva? Eva? Non Dayou n ap rele l. Kòman Dayou a? Eva l ap rele. Ou wè sa vòlè sanble? Avè m, nou wè. Tout abiman se pou ou. Avè m li sanble sista, n ap rele l Eva. Ak gen la frè, ak gen la, gen la, gen la. A ou konnen frè m poze m an silans, ou konnen jan frè m ye. A ou konnen frè m, si poze m. A monchè, m konnen, m konnen, m konnen lè konsa w ye, m konnen konsa w ye. M konnen, m konnen depi m pa la, pa gen anyen w ap fè mache, ou p ap fè anyen mache menn. Ou toujou ap, ay sa frè e seri li bwè menn, li ka te fout twò fo nimewo frè m. E se pou èske manti manzè t ap bon menn. Eva. Non mwen ap rele l Dayou. Ti Eva m gen. Wi ti Eva. Eva Dayou. Eva. Dayou. Alo. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? Mwen anfòm, wi, ou menm? Pa tèlman anfòm non. Humm, mwen pa enkyè sa non. J-Boy, ti resan ki t ap pale ansanm avè w la. Humm, J-Boy? Ah ok, dakò. Cheri, ou konn depi lè m te fin rankontre w la, m pa janm sispann panse a ou menm. Humm, e vre? Ah bon. E pou m byen di w, m tèlman vle eksprime santiman m pou ou. Oh, an palan de santiman, ki sòt de santiman konsa? Santiman menm, tèt chaje. Men li t ap vrèman enpòtan mwen menm si toutfwa ke m te kapab rankontre w ankò. Ebyen dakò. Lundi si Dye vle, mwen pral fè makèt, n ap rankontre. Bon makèt la, sa w panse? Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen lè w rive just rele m e m ap rive sou ou. Dakò. Ok. Bye. Ok, w ap pale a ti gason? M pral di manmi sa. Wi. W ap di manmi sa oubyen w di manmi sa m p ap soti avè w ankò? Ebyen m p ap di l sa ankò. M te di w sa, m te di w sa, wè jan medya vle depoze sou ou frè. Wè sa m di w la, wè randevou a, jou randevou a, pa gen pale anpil non frè. N ap tou rive sou ou frè. Tou rive sou li met nan men Lady. Lady a tou nan baz, pa bezwen pè. Enben ok frè, m ap lage yon fwa n ap wè frè. Pa gen pwoblèm frè. DJ MC. DJ Steven. Yo, zo a ki la menn? Respè frè. Alo l ye monchè. Alo l ye don. Aw kot bagay la? Yeah, nou konnen. Yo, sa w kote k pase la menn? Di m non m poko konnen non frè. Yo, on ti fanm ki sot pase la menn. Manzè tèlman bèl menn, m tèlman renmen menn. E vre, ki ti fanm li ye la frè? Yo, ti fanm ki rete pi ba a la brother. Yo, manzè tèlman bèl menn m paka pale ak li menn. Sa w konnen ki rive la menn? M gon ti jan timid li menn. M wont manzè menn. E m konnen, ou menm se yon bon grenn nou ye nan zòn nan menn. Alye m ou ye. Bon w konnen frè. Yo, sa w ap fè menn? Èske w ka pale ak fi m nan mwen? Yo, m ap jere w frè. Kòman manzè rele menm? Liline menn. Liline manzè rele. Liline, Liline. Ah, ti fanm anba a. Ah. Yo! Pa enkyete w frè. Yo, dosye klè menn. Ou konnen Zo Master a pa gen pwoblèm. Pa gen cho frè. Monchè, mwen se yon nèg m kwè nan li anpil brother. Yo, kwè nan mwen frè, m ap jere w menn. Nan. Yeah, yeah, e pa gen pwoblèm menn. Ok, respè menn. Yeah. Wi, se kiyès? Bay Cheska. Oh, sista. Kòman w ye? Mwen anfòm. Antre ma chérie. Kòman w ye sista? A pitit nou la, ou konnen m jis poze m. E vre? E kòman w ye menm anfòm? Wi m anfòm e ou menm? Men m pa t panse si w t ap edmi m konsa. A m pa renmen lè w ap di ou pa t panse si m t ap edmi w. Ou konnen ak maladi sa, moun pa sòti m jis ret lakay mwen, gad feyton manje epi dòmi pa gen anyen ankò. Kèt, men. Se tounen m pral sòti, men li pa vle vin a machin nan pou m sòti. Misye mete m an reta la, mesye. Oh. Yo men. Anlè a m ap gade m wè si m wè w wi men. E vre, sa k gen menm? Men m wè kè w kontan. Ah monchè, ou konnen men. Wi, gon feyton k ap fè aktyalite deyò. M fin ti gade l deja piti. Vrèman, kòman l rele? Zanmi trayi. Ki gwoup ki fè l? Haitian Star. Wow, jan w ap pale de feyton an, genlè l vrèman bèl wi. Ah pitit, si w kòmanse gade l ou p ap manke rete. E kòm ou la, m ap tou pran telefòn mwen epi n ap gade l ansanm. Ah, ok wi sista, pa gen pwoblèm. Nan menm kay la pou nou nap viv la e m ta pral pran avè sèvant nan kay la hein m ta pral fèl lwe men se pa nan kay la cheri. Ey, fè ti stop videyo sa pou mwen. Kòm ou gade feyton an deja, kòman ti gason sa rele? Omega. Wow, li vrèman nan sans mwen. Pa di m ou gentan damou menm. Ah pitit pa di sa, bon konnen tout bon grenn yo se nan men nou pou yo ye. Ah pitit ou konnen m gentan jwenn ak jwenn an pa renmen lòt ke jwenn pastè. M konnen sa ou pa ta pa jwenn pa w lan. Ah ou konnen. Monchè, m ap fè yon ti soti la gon nèg ki depase a machin mwen. Ou konnen patnè m nan wi menn. Misye poko vini menn, sa mete m an reta la menn. E poutan m rele w nan telefòn pou m esplike w yon bagay, m pa ka jwenn ou non mèt. E vre, sa k tonbe menm? Sa k tonbe? Gwo koze mèt. Di m non, di m. Ou pa konn Omega menm? Non, m pa konn misye. Omega monchè, mekanisyen an mèt. Gen gwo garaj anba mèt. M konn pase anba yon gwo garaj, men m pa konnen mèt li menm. M pa konn misye non. Ou pa ka pa konnen Omega monchè. Ou ka wè misye ou pa konnen mèt. M pa konnen, m pa konnen. Ebyen mèt, miche, ake miche depi nou piti nou zanmi mèt. E vre. Ah monchè. Epi pou dat m pa t nan mèt, pa ka konn nèg la men m fè erè men m te dwe chèche kot misye. Ou te pou chèche kot misye men, yo, miche, yon sèvant mèt k ap travay lakay miche mèt genlè, miche genlè ap pran kèk jòf. Madanm a miche vin kenbe miche mèt. Woy! Atcha! Kenbe vit kenbe miche. Tann, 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 tann. E pa nèg sa konn ap di m pi jèn jan anpil non. Jèn jan. Kounye a mèt, sa w konnen ki vin pase mèt? Misye kounye a vin ap chèche m, nan aranje bèy yo pou li mèt. Ok, e nou pral chèche mennen enfòmasyon di mesye ou konnen fò nou rive sou yo. Ebyen, dakò sista, si ou konnen m pa ka rete, ou konnen m gen lòt ti swit fè m jere bèy sa, ou konnen m pa ka rete anpil. Epi yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm cheri, men avan w ale m ta renmen ba w kèk konsèy. Pa sòti san w pa bezwen, met kach nen epi lave men w. Ebyen, dakò sista, mèsi. Ok, m te. Ebyen sista, m ale wi. Dakò cheri, m te kontan wè w. Ni mwen menm. Pou m aranje bèy yo pou li. Sa w konnen misye vin di m? Li vini tankou se yon ti anj devan mèt. Oh Théodore, ke se kwan yo vin jere pou mwen. E mwen mèt, m tèlman renmen fanm sa. Bon patnè w. Bèl okazyon pou mwen mèt. M ale lakay misye, sa m bliye m pa fè piti. Ou wè kounye a. E sa k fè kè w kontan konsa monchè? Ou wè kounye a, ou wè fanm nan. Nan plat la. La! Ou gason. Ah monchè. Monchè, m ap fè yon ti soti, m p ap ka tèlman rete pa la. Enben ok mèt, ou konnen nou la, n ap kontinye pale mèt. Enben ok men, n ap wè. Enben ok mèt. Mwen, m ta bay to e tcheko nèg la, m ap tou al yon fwa mèt. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò mèt. Ya, respè. Ya, enben, ou konnen kowona ap bay pi pwoblèm deyò a mèt. Non, m ap pran prekosyon, adye. Lave men, mete kach nen, bay gran distans mèt. M ap pran prekosyon, pa gen pwoblèm. Dakò mèt. Pa gen pwoblèm non. Ya. Mesye, e pa sa k rele zanmi trayi a wi. Nèg la byen nèg la. Alò ke menm si te pran jòf nan sèvant lan, w ale wè l pran madanm li pou sa. Fò se konnen m pa konnen Omega m pa di sa. Mwen menm. M ap di sa, m ap chèche konnen Omega, m ap konnen kanmenm. Pou patnè m gen menm. M ap konnen Omega. Mwen menm. M ap di sa. Mwen menm. Sa y fè Omega la, li ka fè m li tou. Bon, m ap di kanmenm. Sa y fè Omega la, fè m li tou. M ap konnen Omega, m ap di sa. M ap di sa. Lè lapli tonbe sa tonbe vrè wo. Lè lapli tonbe sa tonbe vrè. Anmwey. Se pa pou de ti flè sa yo chak jou. Ou bèl. Kisa w bezwen wè nan bèl mwen? M ka di w bèl. Se mo wòz. Alò jere w bon sou mwen. Atravè ou te travay la? A se pou m ka di w. Bagay nan pa anndan? Li anndan isit. Oh, oh, kote w jwenn li? Wi, antre. Bonswa. Bonswa. Oh sista, dat m pa wè w. E w ap vini la menm di w ap vini sa menm. Wi. Anfòm manman. Bon sista, dat m pa wè w cheri. Ah m la mèsi. Sa regle menm, gen jan l bèl. Wi menm. Oh m bon. Daïna, kisa w ap fè m la lòtrejou? Ou mete m kanpe nan yon solèy ap tann ou pa janm vini? Pa ri non, m pa nan jwèt. Sis, oh m gen zen wi. Sista, an soti al wè w la. Mwen rankontre yon ti gason sou wout la. Waw! M pa wè kijan m te ka esplike w. Tèlman ti gason an bo ti gason sista. Oh! S on blag? Yon sèl jou ou rankontre yon moun epi w gentan damou konsa? Oh! M pa damou se rans. Wi sista, sèl ou m di sa wi, paske mwen se zanmi m wi, ou pap trayi m. Ah cheri, ou konnen ou se youn nan pi bon zanmi m gen ki egziste. Mwen konn sa. Ou pa gen foto l sista? Ah wè. Bèl wi sis. Li vrèman cute wi. Ebyen m fè yon ti deplase m ap retounen ankò. Dakò. Li vrèman cute wi. Manou a konn pran moun lèd. M pral yon ti dlo non sista silvouplè. Dakò sis. Enhen. Bon ti gason sa m ta kite l pou li. Li t ap ri, m ap pran nimewo l.